Yo rekonèt Dubai kòm vil ki pi liksyez nan mond lan. Li sitiye nan pati oryantal penensil arabik la, sou kot Gòlf Pèsik la. Yo rekonèt Dubai ankò pou richès li yo avèk moun k ap viv ladan l yo, paske Dubai chaje avèk anpil otèl de liks. Salut, m byen kontan rejwenn nou sou chanèl la, paske m vini avèk yon nouvo ribrik videyo pou nou ki titre VPK, ke mwen batize sou non sa ki se Verite w pa t konnen, kote n ap kapab dekouvri anpil bagay etonan epi etranj k ap pase nan mond lan. Ebyen, san plis pale, an nou antre nan sijè videyo ke n gen pou jodi a, kote nou pral dekouvri 15 bagay ki fèt sèlman Dubai. Ebyen, si se pou la premyè fwa ke w vin sou chanèl la, like videyo a epi abòne pou w kapab fè pati de fanmiy lan, konsa ou p ap rate okenn videyo ke n ap poste. Ebyen zanmi m yo, mwen konseye n mete n alèz pou n kapab dekouvri 15 bagay sa yo ki fèt sèlman Dubai. Nimewo 15, Évolution de Dubaï. Youn nan bagay ki fè Dubai plis rekonèt se pou fason rapid ke li devlope a. Paske, sa gen mwens ke yon syèk, Dubai se te yon ti vilaj ki te chaje avèk pechè, avèk yon popilasyon ki te mwens ke 20 000 abitan. E nan ane 1970, Dubai te arive chanje konplètman apre ke yo te vin dekouvri kòman sòl yo a chaje avèk petwòl. Nan tan lontan, yo te plis rekonèt Dubai nan domèn lapèch avèk komès maritim li yo. Epi, yon sèl kou, Dubai arive vin yon kote ke anpil milyadè chwazi envesti plizyè milya de dola. Nimewo 14, Jaden dè Mira, se pi gran jaden flè ki genyen nan mond lan. Jaden sa te ouvri pòt li pandan fèt Sen Valanten nan lane 2013. Ebyen, li te vin pi gran jaden flè nan mond lan paske w ap kapab jwenn ladan l plis ke 150 milyon flè avèk yon total de 250 milyon de plant. Jaden flè sa blayi sou yon sipèfisi ki se 72 000 mèt kare. Jaden sa se youn nan pi bèl destinasyon touristik ki genyen nan mond lan paske li te arive kolabore avèk Emirates Airlines pou yo te kapab kouvri yon super jumbo Airbus A380 avèk plis ke 500 000 flè. Nimewo 13, Tèren soumaren. Se sèlman Dubai ou kapab jwenn yon tèren ki pozisyone a yon wotè konsa. E yo pa deside rete la, paske nan yon atik, mwen te arive dekouvri ke yo gen ide kreye yon tèren anba lanmè a. Daprè yon estimasyon, si yo ta deside kreye tèren sa tout bon vre, li kapab koute yo 2,5 milya de dola. Nimewo 12, Parc Aquatique Aquaventure. Pak akwatik sa, yo klase li kòm pak ki genyen pi bon tobogan akwatik nan mond lan. E se youn nan kote yon moun ta dwe vizite avan w kite ti bout tè sa. Tobogan sa sitiye nan yon tanp maya, epi anba chaje avèk reken, e akoz de sa, se youn nan tobogan ki pi popilè nan pak akwatik sa, kote w ap desann ladan l a yon vitès ki se 60 kilomèt pa è. Ou gen pou desann a yon wotè ki evalye a 31 mèt, pandan w pral glise andedan yon tib ki pral mennen w anba dlo sa ki chaje avèk reken, avèk anpil remanta. Nimewo 11, Île artificielle. Dubai rekonèt tou pou luxueuse île artificielle li yo, pa egzanp, yo genyen les îles Palmes ki genyen ladan l Palm Jumeirah, Deira Island avèk palye Bel Ali. E yo genyen tou île Blue Waters ki genyen ladan l plizyè otèl avèk magazen avèk anpil gran restoran. E w ap jwenn yon gran wou sou il sa ki pa ouvri twò lontan. E gran wou sa genyen yon wotè ki evalye a 250 mèt. E yo genyen tou yon pil lòt il atifisyèl ke yo rele Zoard ki sanble avèk kat mondyal la lè w ap gade l pa anlè. Nimewo 10, Voiture de luxe pour la police. Dubai se sèl vil nan mond lan ke lapolis se Bugatti Veyron y ap woule. Machin sa vann anviwon 2 milyon dola, machin sa gen yon vitès de pwent ki evalye a 400 kilomèt pa è. Si w se yon kriminèl, mwen ta konseye w fè atansyon paske si w ta deside fè kous pousuit avèk polisye yo ou deja echwe paske y ap arive kenbe w. E ou kapab jwenn yon polisye nan yon Lamborghini Aventador, e tout eksplwa sa yo pèmèt Dubai antre nan liv Guinness Rekò la kòm vil ki pèmèt polisye woule machin ki pi chè e pi rapid nan mond lan. Nimewo 9, Dubai Mall. Se pi gran sant komèsyal ki genyen nan Dubai. Sant komèsyal sa pozisyone sou yon sifas ki evalye a 1 demi milyon de mèt kare. E yon moun ap fè plizyè jou avan l vizite 1200 magazen ki genyen andedan sant komèsyal sa. E nan lane 2011, te gen plis ke 54 milyon moun ki te arive vizite l. E sa vin koz li se batiman ki pi vizite nan mond lan. Andedan sa pa sèlman gen magazen, paske w ap jwenn yon gran akwaryòm ladan l avèk zo soumaren ke Dubai genyen an, ki genyen ladan l plis ke 400 espès animo maren. Nimewo 8, Distributeur d'or. Se yon bagay ki toutafè nòmal si w ta swaf epi w ta deside bwè yon bwason kèlkonk. Ou mèt asire w, w ap jwenn anpil bwason gazyez nan distribitè otomatik sa yo. Men èske w te konnen gen distribitè otomatik se pa bwason yo genyen ladan yo, men se pito lò? Ou kapab jwenn distribitè sa yo nan hall otèl 5 etwal sa ki rele Emirates Palace. Distribitè sa ki rele Gold to Go Machine nan gen yon wotè ki evalye a 1 mèt. Epi, se avèk lò ke yo chwazi kouvri machin sa. Pou w gen lò sa nan men w, ou kapab achte lò sa yo avèk lajan papye oubyen avèk yon kat de kredi. Kounya zanmi m, èske w ka toujou di ke Dubai pa evolye? Nimewo 7, Burj Khalifa. Nan klasman sa, fòk mwen ta fou pou m pa ta mete Burj Khalifa, ke yo rekonèt kòm gradsyèl ki pi wo nan mond lan depi nan lane 2007. Gradsyèl sa gen yon wotè ki se 828 mèt, e li genyen plis ke 160 etaj. E sa k pi etonan, gradsyèl sa sitiye tou prè Dubai Mall la ki se pi gran sant komèsyal ki genyen nan Dubai. E leswa, ou kapab admire kòman gradsyèl sa bèl, e nan pye gradsyèl sa, se la w ap jwenn fontèn dlo ki pi wo nan mond lan. Nimewo 6, Animo egzotik. Dubai se yon kote ki chaje avèk milyonè epi milyadè. Sa koz ke yo chwazi plizyè animo egzotik kòm animal de konpani. Tankou, Prens eritye Dubai la genyen plizyè animo egzotik kòm animal de konpani. E li genyen plizyè chamo ki evalye a plizyè milyon dola. Men ti gason sa ki se pitit yon milyadè nan Dubai gen menm gou avèk prens eritye a. Paske li arive genyen pwòp zo pa l, zo sa genyen plis ke 500 animo egzotik ladan l, tankou, lyon, gepa, jiraf pou m site sa yo sèlman. Nimewo 5, Mall of Emirates. Si w te toujou reve al fè yon ti ski sou yon montay ki vrèman wo, men pa malchans pou ou w ap viv nan yon peyi ki pa janm gen nèj, pa enkyete w. Si w ale Dubai w ap kapab enjoy ou kote sa ki rele Mall of Emirates la, se yon kote ou kapab bouke fè ski. Kote sa yo te konstwi li nan lane 2005, e montay ki chaje avèk nèj la gen yon wotè ki evalye a 85 mèt. Nimewo 4, Restoran gratwi. Èske w te konnen ou kapab manje gratis Dubai? Ebyen, se paske gen yon restoran k ap ba w manje gratis e restoran sa rele Full W Hummus. Paske, gen yon pano devan restoran sa ki di si w pa ka achte manje a w ap jwenn li gratis. E yo di ke se yon kado ke Dye Allah ba yo. E restoran sa bati sou yon prensip kote yo di ke okenn moun pa dwe rete grangou. E meni restoran sa vrèman varye e pa jou yo di ke yo bay plis ke 30 a 35 moun yon plat manje gratis. Nimewo 3, Tren soumaren. Dirijan Dubai yo fè tout bagay pou yo kapab di ke se Dubai ki pi evolye nan mond lan. Paske, pou kounya, y ap travay sou yon pwojè kote yo pral kreye yon tren soumaren k ap relye Dubai avèk Mumbai. Daprè rechèch ke m fè, vwayaj la ap sèlman dire 2 zè de tan. E tren sa pral pase anba lanmè Arabik la avèk yon vitès de 600 a 1000 kilomèt pa è. Ebyen zanmi m, di m èske w t ap monte nan tren sa oubyen w ta prefere chèche yon lòt mwayen transpò? Nimewo 2, Course de chameau. Nan mitan dezè Dubai la gen yon sikwi kote yo fè kous chamo, ki pozisyone ant yon dire de 45 minit de vil la. E kous chamo a Dubai se yon tradisyon. E kous sa gen pou l kòmanse depi oktòb e l gen pou l fini nan mwad mas. E chamo sa yo kouri a yon vitès ki evalye a 600 kilomèt pa è. Zanmi m yo, èske nou panse ke kous chamo sa yo pi enteresan ke kous cheval? Nimewo 1, Mall of the World. Pi gran pwojè ke dirijan Dubai yo ap travay sou li pa lòt ke Mall of the World, ki se yon vil k ap fèmen epi k ap klimatize a 100 pou 100, e ki ap gen yon sipèfisi ki se 4,45 milyon mèt kare. Vil sa ap genyen anviwon 100 otèl ladan l avèk yon gran sant komèsyal ladan l, avèk yon pak atraksyon e avèk anpil apatman. E mwen panse si vil sa ta arive fèt, se kounya yo pral plis pale de Dubai. Èske w ta renmen viv nan vil sa? Men, yon sèl bagay ke m konnen, jounen jodi a, gen anpil moun ki reve vizite Dubai. Si w te renmen videyo a, kite yon like sou li epi pataje kontni nou yo otan ke nou kapab. Pou plis moun kapab dekouvri chanèl la. M ap di nou babay, a la pwochèn, paske n ap wè ankò nan 2 jou pou yon lòt videyo.